Si w poze fanm nan youn nan 3 kesyon sa yo m pral ba w la baz, m pap ba w manti, jan l reponn ap revele w kiyès li ye. Èske l se yon fanm ki serye oubyen èske se yon fanm ki just la pou blag? Pi gwo kesyon m ap poze nan moman se èske ou menm ou prè pou tande verite a frè? Paske yow! Gen de kesyon ou poze yon fanm m pap ba w manti l ap revele vrè entansyon l san ke l pa menm rann li kont de sa frè. Koz m pap ba w manti frè, anpil fwa e pa tan ki revele vrè nati yon moun, men se atravè kesyon ke w ap poze l ou pral dekouvri egzakteman kiyès li ye frè. Avan m bay premyè kesyon an mesye, 99 pousan nèg pran 1 an, 2 zan, 3 zan ap obsève konpòteman, ap etidye siy, ap eseye devine ki tip de fanm ke yo menm yo gen nan men yo etc. Men gon bagay ki trè enpòtan pou konnen baz sè ke fanm ki pa serye pa nan pèdi tan baz. Pandan ke ou menm wap reflechi sou yon bagay serye, li menm menm li just ap jwe, li just ap fè jwèt ti komik. Paske yow! Si ke ou menm ou pa poze bon kesyon, ou ka envesti emosyon w, tan w, enèji w nan move plas baz. Se sak fè li enpòtan anpil pou konnen, se pa tan ou bezwen, men ou just bezwen poze pi bon kesyon yo. Premyè kesyon an byen rapid baz se ke se mande fanm nan kisa lap chèche nan vi a. Yow, lòske ou mande fanm nan kisa l ap chèche, ki bagay ki pi enpòtan pou li nan vi l, ou pa bezwen ap mande moun nan èske li serye. Sa se yon kesyon ki senp, sa se yon kesyon ou ka bay manti sou li a nenpòt kèl moman. Men otomatikman ke ou poze l kesyon sa ou wè m sot di w la baz, m p ap ba w manti, se repons li ba ou a k ap di w egzakteman kiyès li ye baz. Si pa egzanp l ap pale w de vibe, l ap pale w de plezi, l ap pale w de bagay ki la pou yon ti tan man. Yow, m pap ba w manti, fanm sa li pa la pou konstwi, fanm sa pa la pou avni, li pa la pou pwogrè. Men otomatikman ke ou ta wè l reponn ou nan yon objektif ki kwasan, li la, l ap pale w de plan, l ap pale w de avni, l ap pale w de sa ke li menm li ta renmen reyalize nan vi l. Yow, ou mèt met nan may ou la, ou resevwa yon lòt enèji. Ou resevwa yon enèji ki pozitif. Enèji ki pozitif la li menm, li baze sur le long terme, e enèji negatif la li baze sou kout tèm menn. Se yon bagay konsa li ye, m pap ba w manti. Otomatikman ke fanm nan li menm li fin reponn ou kesyon sa, w ap gentan idantifye èske l se yon fanm ki sou serye vre, oubyen èske se yon fanm ki just ap trip, ki just ap pase moman frè. Koz m pap ba w manti menn, yon moun ki pa gen direksyon pap janm mennen w nan direksyon ki pozitif. Dezyèm kesyon pou poze yon ti fanm menn, pou konnen egzakteman èske l sou serye, oubyen èske se yon fanm ki just ap trip menn, yow, se lòske w mande l ki pi gwo erè ke l te fè nan dènye relasyon ke l te pase a. Se pa ke w pral pran relasyon ki te pase a kòm yon sijè de deba non, men w just poze l kesyon an pandan w ap dyaloge avè l yon senp dyalòg konsa pou w wè kòman li menm ke l ap reponn. Fanm ki serye a m p ap ba w manti, l ap onèt, l ap asime responsablite l, l ap di men ki erè l te fè, l p ap sèlman blaze ansyen nèg la sèlman, l ap just blaze erè ke l te fè yo, l ap pran konsyans de erè yo epi l ap korije tèt li pou l di yow, li p ap repete erè sa yo ankò. Men otomatikman ke ou ta wè se nèg la l ap plede blaze, se nèg la ki te antò, se nèg la ki te move, se li ki pa t bon, eksetera. La a m p ap ba w manti, sa se yon gwo drapo wouj ke l ye, paske yow, m p ap ba w manti frè, moun ki pa konsyan ke li koupab p ap janm amelyore man. E konsa game nan ye, vibe 100 pou 100 mal alfa. Twazyèm tès la byen rapid ki se dènye a pou n fini men sa se tès ki pi pwisan anndan game sa ke w wè m ap pale de li a la baz yow pou teste fanm nan pou konnen egzakteman si l serye oubyen si se yon fanm ki just ap pase moman yow se lòske w ta di l pa egzanp si demen si Dye ve m ta al fè 4 oubyen 5 an nan yon lòt peyi nou pa janm wè. Èske w ap rete oubyen w ap bay vag? Yow, m p ap ba w manti ou wè la a, ou teste pasyans fanm nan, ou teste nivo atachman fanm nan e ou teste enterè reyèl ke fanm nan li menm li genyen baz. Repons li pral di w si l sou serye oubyen si ke li s on moun ki sou jwèt ansanm avè w. Kòman w pral idantifye sa? Se pa repons l ap ba ou a egzat, se pa pawòl l ap di w yo egzat k ap montre w li sou serye oubyen li sou jwèt. Men se reyaksyon l, se konpòtman l lòske w poze kesyon sa a. Si pa egzanp ou ta wè li ri nève, li ta montre w kòmsi m ta di w e li chanje sijè oubyen, yow, li ta pase sa pou blag eksetera. Baz, m p ap ba w manti la, ou chaje enfòmasyon nan men w. Paske yow, lòske w ap pale de avni man, moun ki pa ladann nan p ap santi l alèz ansanm avè w pandan w ap pale de sa. Se yon bagay konsa li ye, depi w wè fanm nan ap pran defans, l ap defann tèt li, l ap fè yon seri de reyaksyon ki biza pandan ke w poze yon kesyon konsa man. M p ap ba w manti frè, la a se yon fanm ki gentan montre w se moman ke l ap jere. Men si pa egzanp ou wè fanm nan just reponn ou yon fason, li gen dwa di w li pa ta swete yon bagay konsa fèt, li pa kwè l ap ka tann pou l ta wè l gen madanm, li gen mari l li renmen anpil etc. Epi pou l ap fè tout tan sa l pa wè l, li pa t ap santi l alèz. Yow, si l reponn nan yon konpòteman konsa epi w wè l alèz pou l pale de sa, pe enpòt jan ke l ta reponn nan man, yow, la ou mèt gon lòt konsiderasyon avèk yon enèji pozitif pou fanm sa, man. Men gon gwo erè, man, gon gwo erè ke anpil nèg fè lòske yo ta fin poze 3 kesyon sa yo. Ki erè li menm li ye? Erè a se ke se lòske ou vin emosyonèl aprè ke ou ta fin gen enfòmasyon yo. Si enfòmasyon yo pa ale nan avantaj ou ta twouve ke fanm sa li menm, li plizoumwen pa twò serye pa rapò avèk repons l ap ba ou. Yow, se pi gwo erè pou pa janm fè man, pou vin emosyonèl, pou vin fache, pou vin ap pale de analiz ou, pou vin ap di men ki rezilta w jwenn, daprè sa w jwenn nan la a, ou pa serye, ou pa sesi, ou pa sela. Yow, sa se pi gwo erè pou pa janm fè man, paske baz, otomatikman ke w ta vin emosyonèl pa rapò avèk repons yon fanm, pa rapò avèk reyaksyon yon fanm sou yon sijè kèlkonk, lè sa a, ou pèdi pouvwa w, paske yow, vrè gason an, gason solid la, li just rete, li pran enfòmasyon, li obsève, li ajiste tout bagay an silans, man. Sa otomatikman ke w gen kapasite pou fè sa, m p ap ba w manti, lè sa w se yon nèg solid, ou se yon nèg ki gen pwa, ou se yon nèg ki reprezante kòm yon pwa lou nan game nan, frè. Nou rive nan fen videyo a la, mesye, 3 kesyon, 3 repons egal yon desizyon. Ou pa bezwen nan kouri dèyè, ou pa bezwen nan jwe wòl detektif etc. Ou just bezwen klarite. Yeah, kòm etan yon mal alfa, kòm etan yon nèg ki rèd, ou just annafè avèk bagay ki klè baz. Se verite ke w ap chèche, se solisyon ke w ap chèche, se lapè ke w ap chèche man. Otomatikman ke ou menm ou gen kapasite pou detekte klarite, pou detekte sa k pa klè avèk sa k klè man. Yow, m p ap ba w manti lè sa, w ap sispann pèdi tan, w ap sispann gaspiye enèji w, w ap sispann gaspiye kouraj ou frè, paske se yon bagay konsa l ye. Yon mal alfa, yon nèg ki rèd, ou sipoze sansib pou tan w, ou sipoze sansib pou enèji w, ou sipoze sansib pou kouraj ou frè. Paske yow, pi bon fason pou pa pèdi tan man, se teste verite bonè. Yeah. Si w vle konn kijan pou li emosyon fanm, teste atansyon yo etc. Baz, m p ap ba w manti, anndan liv sa w ap gade a la ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa, se yon liv ki 100% lou, anndan game sediksyon an w ap jwenn tout detay ladan l, de kòman ou menm ou sipoze pran pozisyon w pou pa parèt dezespere lòske w ta vin fè yon tès, ou ta jwenn yon rezilta ki pa nan enterè w man. Vibe 100% mal alfa e pou sa la man. Link lan nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a baz. Si se Ayiti oubyen Sendomeng ou pa gen ni PayPal ni kat de kredi baz, kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade sou ekran la, ekri m sou WhatsApp, di m se liv la w bezwen, m ap jere w alèz alèz san presyon frè. 100% mal alfa, rèd.